Move nouvèl pou Ayisyen k ap viv ilegal an Repiblik Dominiken. Nou salye ou tout fanatik yo, alò ou menm ki fèk rankontre avèk chanèl la, nou deja di w byenveni. Alò, se zanmi pa w, Evel Michel. E n ap mande w desann anba videyo a, sou lamen dwat, w ap wè kote t make abòne an, w ap teke dwèt ou sou li. E sou lamen goch, w ap wè ti pous dwèt la, w ap teke dwèt ou sou li. Lè sa a, ou ni abòne, ou ni like, chak fwa nou lage, nou jwenn yon enfòmasyon, n ap lage l, w ap kapab jwenn li lakay ou yon fwa ke ou fè entènèt. Alò, mezanmi, pèp ayisyen k ap viv an Repiblik Dominiken ki ilegal, n ap mande w fè anpil atansyon, paske prezidan an li menm li te fè yon deklarasyon, fòk nou pa bliye sa. Kote l te di, apati de 22 out, ebyen, bagay yo p ap piti. Apati de 22 out, se kay an kay yo pral mache pran Ayisyen. E egzakteman jodi an 22 out, ebyen, m ap mande pèp ayisyen pa manje manje bliye, fòk nou toujou sonje ki deklarasyon li te fè. E nèg sa li menm, chak fwa li fè yon deklarasyon, li toujou fè sa ke li te di an. Li toujou kanpe dèyè deklarasyon l. Se sa k fè n ap mande pou tout moun, depi w konnen ou ilegal, kòmanse aranje w, paske prezidan pwòp bouch li, li te fè deklarasyon ke apati de 22 out, alò ki se jodi an, vandredi 22 out lan, ebyen, jwèt la ap kòmanse gate pou Ayisyen ki an Repiblik Dominiken. Apre sa, mezanmi, nou sonje direktè imigrasyon an li menm, alò ki te pale, misye ki sa l te di? Misye li menm li te pale, li te di konsa, li plis, li ta konseye Ayisyen yo, ok, li ta konseye Ayisyen yo ki ilegal yo, ale lakay yo volontèman. Li ta pi bon si Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominiken yo ki ilegal yo, yo te al lakay yo volontèman. Lè l pale, l di li t ap pi bon pou yo t al lakay yo volontè lan, ki sa l di? Alò, pou moun ki pa konprann, li di l t ap pi bon pou Ayisyen ki pa gen papye leve pran machin ale lakay yo pou kont yo. San se yo pa tann se imigrasyon oubyen lapolis ki vin pran yo. Alò, pa bliye, prezidan li menm li te deja fè deklarasyon an, e men direktè imigrasyon an li menm, men boul tèt misye, li menm li deja te fè nou konnen, e pou Ayisyen k ap viv ilegal an Repiblik Dominiken, l t ap pi bon pou yo te deplase al lakay yo ilegal, paske pou sa li menm li prepare, li pral fè. Ebyen, li enpòtan pou tout Ayisyen pran san yo, met tèt yo an plas pou yo konprann ki sa k di. Premyeman, pa bliye prezidan li menm li te bay yon dat ki se 22 out 2025, kidonk yo pral kòmanse mache kay an kay. E gen anpil swit de sa. Vin jwenn direktè imigrasyon an Repiblik Dominiken an li menm, li fè konnen e li t ap pi bon pou Ayisyen yo ta deplase al lakay yo pou kò yo, Paske pou sa li menm li prepare, pou sòlda li gentan prepare pou pran beton an, ebyen mezanmi se manman pitit mare vant. Lòt deklarasyon ankò ki bay ki plis boule, kote se sa ki pral koz e Ayisyen yo rebak lakay yo. Direktè imigrasyon li menm li fè konnen non sèlman yo pral mache kay an kay pou yo mete Ayisyen deyò, ebyen y ap kraze kay yo. Depi se pwopriyetè mèt kay yo ki aksèpte lwe Ayisyen ilegal kay, non sèlman y ap mete Ayisyen yo deyò, y ap kraze kay yo. Oparavan yo te di yo t ap fè yo peye monta, ebyen kounye a la yo sispèk yo wè afè monta li menm li pa pase, ebyen yo vin avèk yon lòt dekrè, yo fè konnen depi yo jwenn yon kay ki gen Ayisyen ladan l ki pa gen papye, y ap kraze l. Y ap tou mache avèk jij depè yo, tou mache avèk lapolis, y ap tou mache e ansanm avèk anbilans yo, y ap kraze kay li. Bon, sèt fwa si, nou rive nan yon limit la ki vrèman egzajere. E Ayisyen pa konn si pou yo moute, Ayisyen pa konn si pou yo desann nan moman sa. Ka vrèman grav e jou ki se vandredi 22 out pou Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominiken. Alò, ou menm ki genyen fanmi w k ap viv an Repiblik Dominiken, n ap mande w rele l, pale avèk li, jis wè kòman ou kapab konseye l, paske bagay yo p ap dous. Bagay yo p ap dous nan moman sa yo la k pral vin la avèk jan deklarasyon prezidan Repiblik Dominiken an fè, ki se Luis Abinader, e direktè imigrasyon an fè. Paske nèg yo rive nan yon moman la, katafal politik an Repiblik Dominiken an, nèg yo tou pran l, yo charye l lage sou tèt Ayisyen, paske politik yo menm se avèk Ayisyen yo fè politik yo an Repiblik Dominiken. E vin jwenn gen yon konplo ki deja mare. Ebyen, kisa ki gen andedan konplo sa? Kote nou konnen, alò, gen yon travay nèg yo vle fè avèk Ayiti. Alò, ki di yo pral mete sekirite, yo gen yon konpayi yo pral lwe, yo siyen kontra pou 10 an. E non sèlman yo di yo siyen kontra pou, y ap siyen kontra pou 10 an, alò nou pa konnen si l pa gentan, paske e an tèt la li menm li te deja Ayiti pa twò lontan la, li vin siyen. Ebyen, fwontyè lan li menm li p ap sou reskonsab Leta ayisyen. Pandan 10 an sa a, se yo menm k ap gen kontwòl antre sòti fwontyè lan. Sa vle di tout kòb k ap pase nan fwontyè an, se nan men yo l ap tonbe. Sa vle di, nou pa ka konprann politik sa k pral fèt la, nou pa ka konprann ki sa k dèyè men e kontra 10 an sa a. Alò, pèp ayisyen, veye anwo, veye anba, avèk kontra sa a, yo deja di yo pral siyen pou bay sekirite pandan 10 an, men genyen prè de 6 a 800 sòlda kenyen ki an Repiblik, ki Ayiti, plis anpil lòt sòlda lòt peyi, pa gen anyen ki fèt. Nou pa janm tande yo lage youn nan gwo zotobre yo atè ki dira pou yo ta pran tout, e gen anpil, anpil yon pakèt sòlda k ap fè kòb chak mwa nan peyi Dayiti. Kounye a yo bezwen fè plis kòb e fè yon fason pou yo kapab mete Repiblik Dominiken